aswè a. Ok, nou pral priye pou Ayiti. Men avan m priye pou Ayiti, m vle fè yon ti rapèl de batay sou kòd penal ke nou kòmanse mennen, bon, m kwè se depi an 2021. Donk, nou kòmanse mennen batay sou kòd penal sa. Donk, rapidman, rezon ki fè n ap mansyone l aswè a, se ke depi lè nou te fè des objections pa rapò a kòd sa, prezidan Jovenel, lè l te fèk sòti a, nou sonje nou te fè tout yon petisyon ki te sòti, plis de 100 e kèk mil pèsòn te siyen l. Aprè sa, prezidan Jovenel te reyaji. Li te voye minis dè zafè etranjè nan tan sa a pou fè yon chita pale. Yo te pale avèk plizyè moun nan sektè la, men pami lèkèl nou menm. Donk, pou te di, ok, men ki, pou nou te eksplike, men kisa ki nwi nou pa rapò avèk kòd la. Egalman premye minis nan tan sa a, eksetera. Aprè plizyè konsiltasyon, non, pa plizyè, m te di, aprè konsiltasyon ke nou te fè yo, nou te eksplike pozisyon nou. Prezidan Jovenel te mande ke yo te modifye kòd penal la. Se pa ke kòd penal la pa bon, li pa merite manyen. Definitivman, li merite manyen. Ane pwochèn, si Dieu le veut, pral fè kòd penal la, 2025, pral fè kòd penal sa, donk, 190 ans. Donk, cela veut dire, yon kòd penal ki nan yon peyi ki gen 180, ki vieux de 190 ans. Sa vle di gen krim ki egziste jodi a, ke 190 ans de cela, yo pa t janm panse avè l. Est-ce que ça va jusqu'à présent? Donk, pa gen moun ki pa di l pa bezwen revize. Men, sa ki bay pwoblèm, se sa y ap foure ladan l pandan y ap revize l la. Se tèt chaje y ap foure ladan l yo. Donk, ki bay pwoblèm. Donk, genyen de bòn choz ki ladan l, ou konprann mwen, genyen tou, ou konprann mwen, donk genyen ki bon, kòm nou di w gen, pa egzanp, nan kòd penal ke nou genyen kounye a, gen enfraksyon ke moun nan komèt, ou konprann mwen, epi y ap bay moun nan amann 10 goud pou l peye. Bon, pou moun nan peye 10 goud, sa vle di se tankou l pa gen anyen pou l peye. Donk, 10 goud on pakèt bagay, 190 ans de cela, 10 goud on pakèt kòb. Jodi a, l pa reprezante anyen. Donk, mwen di tou sa pou vous dire que wi, li merite pou li update, pou gen mizajou, men an menm tan tou, gen yon seri de ajou ladan l ki bay pwoblèm. Donk, nou konnen ke m ap ba nou, m ap bay kèlke egzanp. Donk, pa egzanp, youn nan atik ke yo genyen, se atik 301, n'est-ce pas, nan nouvo kòd penal la. Donk, si w remake la, li di, le fait de forcer une personne à commettre un acte sexuel avec un animal est passible d'un emprisonnement de 5 à 10 ans et d'une amende de 50 à 100 000 gourdes. Donk, se sa ki nan kòd penal la. Men èske w remake sa l di? Le fait de forcer une personne à commettre un acte sexuel avec un animal. Le fait de forcer. Sa vle di si yo pa fòse m, m anfòm? Men se sa l di la. M pa kwè m bezwen, ou konprann mwen? Menm si w pa yon avoka, mwen, ou ka konprann sa k di la. Li di klè, le fait de forcer. Si yo pa fòse m, hein? Ou pa ka rele m, m rele. Donk, cela veut dire, gon pòt ki ouvè la. Si yon moun vle, moun vle kòmanse kouche ak bèt nan peyi a, kouche ak chen, kouche ak kabrit, men gon pòt ki ouvè la pou moun nan vin fè sa. Èske n avè m? E nou menm, nan Ayisyen, sa gen dwa pa nan kilti nou. Nou gen dwa santi nou pa konsène paske sa pa nan kilti nou. Men an menm tan, gon seri de pakèt peyi dan lemonn ki fin pouri, k ap chache peyi ki gen tip de lwa sa yo, kote yo ka vin fè bòdèl yo. Donk, lè w gon lwa ki pase nan yon peyi konsa, menm si se pa Ayisyen ki pral fè l, men moun pral vini kounye a, yo pral fè tourism seksyèl, epi moun ki vle kouche ak chen, ak chat, ak bagay ke lòt peyi gen dwa pa pèmèt sa, men yo pral vin fè l nan peyi Dayiti. Èske n konprann anje a la, hein? E lè moun nan fin fè l kounye a, lè l kouche ak chen an, se pa ak chen sèlman lè l kouche. L ap kouche ak chen, apre sa, l pral kouche ak fi. Apre sa, l pral kouche ak gason. Epi maladi nan peyi a. Èske n avè m la? Sa n ap defann nan la, se pa, e bon, se yon bagay, se pwotestan ki pa, se pa yon kesyon de pwotestan k ap defann la, se yon kesyon sekirite yon peyi. Nou deja gen pwoblèm deja, nou pa gen yon sistèm de sante ki solid, nou pa gen lopital, nou pa gen bagay. Kote moun ka kòmanse al kouche avèk chen, avèk chat, avèk tout kalite vye maladi, epi pou ap pwopaje nan peyi a. Donk, ou pa ka gen yon kòd ki antre konsa an vigè nan peyi a. Donk, se sa k fè ke, donk, nou menm, apre bagay sa yo pase, prezidan Jovenel te mande nou kisa nou te vle, nou te reyekri sètèn lwa, epi n te ba li kòm pwopozisyon. Donk, pa egzanp, si w gade sou kote a la, nou te mande atik 301 an pou yo revize l konsa, pou yo di quiconque commet volontairement un acte sexuel avec un animal est passible d'un emprisonnement de 3 ans à 5 ans et un et cetera, et cetera. Est-ce que ça va? Donk, gen plizyè atik nan kòd la, kote nou te fè de pwopozisyon, nou te di konsa, e reyekri l konsa de preferans. Pa gen moun ki pa di ke kòd penal la bezwen update. Pa gen moun ki pa di l pa bezwen mizajou, men pòt ki ouvè yo la, yo danjrez pou sosyete a. Ban m montre w yon lòt atik ankò, sa li menm li touche dirèkteman legliz. Se pa sèlman sosyete a, men li touche dirèkteman legliz. Sa se atik 362 nan nouvo kòd penal la, lè w konekte l avèk atik 362, li di, constitue une discrimination toute distinction opérée entre les personnes physiques en raison de leur origine, pa gen pwoblèm la, ou pa ka diskrimine sou orijin moun nan, ou konprann mwen, en raison de leur sexe, pa gen pwoblèm la, si moun nan òm, si l fanm, en raison de leur situation familiale, nou pa gen pwoblèm paske moun nan pòv, paske l rich, men yo ajoute en raison de leurs mœurs, sa vle di fò m aksepte mès ou a, et leur orientation sexuelle. Oryantasyon seksyèl, sa vle di ou gen sa w chwazi pou w ye. Donk la, donk yo di la, nenpòt distenksyon ke w fè sou baz sa yo vin yon diskriminasyon. Èske n avè m, hein? Non, nenpòt, epi kounye a, gade 262. Aprè l fin di sa yo diskriminasyon, kounye a, men l di, men ki pèn yo genyen. Men ki penalite yo genyen, pèn yo genyen pou moun ki koupab de diskriminasyon. Li di, 263 di, la discrimination définie dans l'article 362 ke nou apèn sot li a, commise à l'égard d'une personne physique, sa vle di yon moun tankou mwen menm, oubyen morale, sa vle di l kapab yon òganizasyon, est passible d'un emprisonnement de 1 à 3 ans. Sa vle di, si w, 1 à 3 ans, ban m kontinye li l, 1 à 3 ans et d'une amende de 50 000 gourdes ou de 75 000 gourdes lorsqu'elle consiste, numéro 1, kisa diskriminasyon an ye? À refuser la fourniture d'un bien ou d'un service. Sa vle di, si w vin devan m avèk mès ou, epi w vin mande m marye w, se yon sèvis. Epi m di m p ap marye w. Sa vle di la a, mwen ka pran yon amann de 50 a 75 mil goud, plis 1 a 3 zan prizon, paske m pa dakò marye w selon mès ou. Èske n avè m jiskaprezan? Oubyen nimewo 3, li di diskriminasyon se refuser la fourniture d'un bien. Nimewo 2, nimewo 3, oubyen li di à refuser d'embaucher. Sa vle di m ka pastè legliz, epi m bezwen yon sekretè, epi yon nèg parèt men gwosè moustach li, epi ti valiz li nan men l, l ap sekwe dèyè l, epi l di m li bezwen sekretè. Oke, li bezwen sekretè legliz la. Kounye a, si m di m p ap anboche l, m ka al nan prizon. Men èske n ka, èske yon bagay konsa ka akseptab nan sosyete a? Donk, chers amis, se sa k fè, donk, nou menm, sa nou te pwopoze nan kesyon atik sa a, nou te, koreksyon ke nou te pwopoze, se te pou yo refòmile atik la konsa, constitue une discrimination toute Distinction opérée entre les personnes physiques en raison de leur origine, leur sexe, leur situation familiale, men retire lòt bagay mès avèk tout lòt bagay yo genyen. Èske n avè m? Ok. Donk, nou te fè pwopozisyon sa yo depi sou prezidan Jovenel, ekip, pou yon rezon pou yon lòt, ekip ki te la, yo pa t janm reyèlman enplimante pwopozisyon sa yo. E se te ane dènyè. Donk, prezidan Jovenel te repòte dat la, oubyen rapòte dat la, pou yo te ka fè chanjman sa yo. Men, moun ki te la yo, pou kèlkeswa rezon, yo pa t janm fè chanjman sa yo. Epi ane dènyè, dat la te rive sou nou san ke chanjman sa yo pa t fèt pou l te antre an vigè. Donk, se sa k fè nou te oblije repale de li ankò. Donk, lè sa a, Premye Minis Ariel, apre nou fin fè yon lòt rele anmwe ankò, mesye Ariel te repòte li pou yon dat ilteryè. Kounye a, men sa k genyen. Yo te repòte li ankò pou yo pase men ladan l, pou yo modifye l, avan ke miz an vigè la fèt. Donk, dat ki te previ pou la mise en vigueur, se le 24 juin de cette année. 24 jen, jodi a 19 jen. Chanjman yo poko janm fèt. Bagay ke n ap mande depi an 2021 yo, sa fè 3 zan. Non sèlman nou menm n ap mande, men diferan legliz ap mande, sosyete ayisyèn nan, d'une façon générale. Paske bagay sa, se pa yon konba ki fèk mennen. Sosyete ayisyèn nan kanpe kont sa ki nan kòd sa a, ide k dèyè l la, sosyete ayisyèn nan kanpe ladan l depi avan nou menm nou antre nan konba kòd penal la. Depi sou nan lachanm, sou tan Martelly, yo t ap eseye fè bagay sa pase, moun te fè manifestasyon nan lari, yo te di yo pa vle l. Se pa Shekinah k ap fè sa, Shekinah antre nan batay la, men pèp ayisyen an pa vle l. Se pa Shekinah, se pa pwotestan, pèp ayisyen pa vle l. Donk, sa w wè k ap antre la, se pa ayisyen non k ap pouse l. Sa se pa ayisyen non. Sa se pa mès ayisyen non. Se pa valè ayisyen non. Se pa kwayans ayisyen non. Sa se pa ayisyen k ap pouse l non. Se moun ki bezwen gwo jaden pou yo vin fè gwo bòdèl. Epi k ap bay kòb pa anba, epi k ap pouse l. Se yon bagay antanke nasyon nou pa vle. Epi y ap foure l desann nan gòjèt nou, fò nou vale l. Men nou menm nou di nou p ap vale l. Nou di nou p ap vale l. Konba sa a, li pa sèlman yon konba kretyen, li pa sèlman yon konba moral, men l se yon konba nasyonalis. Li se yon konba pou Ayisyen ki di nou gen valè nou, nou gen valè nou, nou gen bagay nou kwè, nou gen yon jan nou fonksyone. Donk, si w vle fonksyone yon jan l bon pou ou, li bon, kenbe afè w. M pa vin nan peyi w pou m vin fè w lalwa. Men poukisa w vle vin nan peyi m pou w vin fè m lalwa? Poukisa w vle vin nan peyi m pou w vin fè m lalwa? Donk, konba sa se yon konba tout Ayisyen bezwen anbrase. Paske alabaz se yon konba de souverènte ke li ye. Kòman nou vle viv antanke pèp? Kòman nou vle viv antanke nasyon? Donk se a nou menm pou nou kanpe kòm dèzòm. E nan sans sa a, m konplimante anpil prezidan afriken. M konplimante anpil prezidan afriken ki kanpe kòm dèzòm, ki di sa pa valè nou, sa pa kilti nou, sa pa afè nou. Si w vle manje tenten w, manje tenten w. Men paske yon peyi pòv, pa vle di ou ka fè l manje salte. Yon peyi gen dwa pòv, men l respekte tèt li. Yon moun gen dwa pòv, men li moral. Donk, m ap di w sa nou fè, piske dat la prèske pral rive, nou ekri des lettres, nou ekri premye minis la aktyèl ke nou gen la kounye a, nou deja voye yon lèt depi semèn dènyè, nou deja voye yon lèt bay premye minis la, nou deja voye yon lèt bay prezidan konsèy prezidansyèl la, nou deja voye yon lèt bay minis de la jistis la, e nou mande l bagay sa a 24 jen k ap vin plonje sou nou la, donk nou mande ke yo rapòte l. Èske n avè m? Mentnan, ban m konprann sa, ban m eksplike. Donk, m t ap pale avèk yon pwofesè de dwa, donk ki t ap di nou ke sa nou bezwen klè, nou pa sèlman, nou pa vle ke yo repòte l, nou vle ke yo rapòte l. Lè yo repòte yon tèks, sa vle di li toujou egziste, ou sèlman voye l pou yon dat ilteryè. Sa se sa k ap, depi an 2021, se sa k ap plede fèt la. Donk, yo repòte dat la, epi chak tan dat la pral rive, li sanble l pral antre an vigè san ke yo pa pase men ladan. Men lè w rapòte yon tèks, sa vle di, apati de moman ke w rapòte l la, li pa egziste ankò, li pa an vigè ankò, toutan chanjman yo pa efektye. Donk, aswè a, nou p ap sèlman mande pou yo repòte tèks la, n ap mande pou yo rapòte l. Sa vle di tèks sa pa gen dwa reparèt sou moun ankò menm, toutotan l pa ranje. Èske n konprann sa m ap di a la? An nou di glwa! An nou di glwa, glwa! An nou di glwa, glwa, glwa! Mentnan, avan m priye pou Ayiti, m vle pale avèk les pasteurs ki an Ayiti. Lè nou t ap mennen konba kòd penal sa a, youn nan bagay ki te choke m, se te mank de sipò pami anpil pastè ayisyen an Ayiti. Lè nou kòmanse fè anpil sinyati nou te jwenn an Ayiti, se te jèn nou yo k al nan lari ki pale avèk moun, ki eksplike yo, moun ki te tande sou Shekina. Men n ale an Ayiti, n ap mennen yon konba konsa, yon konba konsa. Il est vrai que nou gen des églises en Haïti, men mwen menm sant prensipal mwen se a Miami. Sa vle di se pa mwen k ap pran prizon an. Èske n avè m jiskaprezan? M ap mennen konba sa pa amou pou Ayiti, e m ap mennen konba sa pa amou pou les pasteurs en Haïti. Premye moun k ap pran prizon se yo, e pa mwen. Pou nou jwenn mwayen, epòk lè nou mennen konba sa, n ap mande de pastè pou yo vin jwenn nan konba, kounye a, pastè ap mande m konbyen kòb n ap peye pa sinyati. Si yo siyen l, yo fè manm yo siyen l, konbyen kòb n ap bay pa sinyati? Men pastè sa yo pouri, anndan nou pouri, je nou pete. Donk, nou bezwen rann nou kont se avni. Non sèlman ou menm, ou gon potansyèl de prizon k sou tèt ou, men se avni yon jenès n ap goumen pou li. Se avni yon peyi n ap goumen pou li. Se avni yon pèp n ap goumen pou li. Donk, nou ankouraje, donk, lèzegliz, sa k ka voye yon lèt avan 24 sa a rive, sa k ka voye yon lèt, voye yon lèt, sa k ka voye yon imèl, voye yon imèl, sa k ka al pale avèk yon moun ki responsab, pale avèk yon moun ki responsab, sa k ka fè yon entèvyou nan yon radyo, fè yon entèvyou nan radyo. Men tout moun leve vwa yo, fè yo konnen sa k ap vin la a, nou pa vle l. E nou konnen se pa nou menm li ye. Nou konnen e pa nou. Nou konnen e pa nou. Donk, nou te vle pòte sa a konesans tout moun. Donk, nou ekri enstans piblik yo. Demen, Dye voulan, n ap avize laprès pou yo konnen pozisyon nou sou dosye a. Paske anpil moun ta renmen dat la pase sou silans. E m ap di yon bagay, Ou konn sa k fè m fè gwo bri an piblik sou bagay sa? Paske fòs nou se nan bri piblik la li ye. Paske anpil fwa gwo zotobre nan koridò yo, yo achte yo deja. Se lè tout pèp la kanpe yo di yo pa vle l. Kounye a menm si yo vle fè l, men lè tout moun ap rele yo di yo pa vle l. Lajan gaspiye. M t ap pale avèk, m pa pral rantre nan twòp detay, men m t ap pale avèk yon gwo otorite des années de cela, ki di m, Pastè Greg, ou konnen bagay w ap goumen pou li a, se 15 milyon dola yo peye pou li. 15 milyon dola ki te depanse pou li, pou l pase. Donk li di, Shekinah k kanpe la, se 15 milyon dola k gaspiye wi, bagay la pa ka mache non. Yon gwo otorite nan peyi a k di m sa. Tout moun gentan jwenn pati pa yo deja, men kòb la bay nan koridò, men lè pèp la kanpe, kòb la oblije gaspiye. Se pou tout lajan yo gaspiye, se pou yo gaspiye, gaspiye, regaspiye ankò. Paske sa a li p ap pase o non de Jezi de Nazarèt. Non, depanse 15 dola nan lopital, 15 milyon dola nan lopital jeneral. Depanse 15 milyon dola nan timoun ki nan lari yo. Depanse 15 milyon dola nan lekòl, voye timoun lekòl. Ou pa kab depanse 15 milyon dola, se sa ou vle foure nan gòjèt. Donk, chers amis, nou pa genyen anpil tan ki rete. Donk, ann nou fè bwi pa rapò a sa. Paske sa se yon konba li ye pou landemen nou, pou figi nou. E kòm nou di konba sa se konba legliz ke li ye. Si legliz pa pran konba sa, kiyès k ap pran l? Moralite, espirityalite nan yon sosyete, se konba legliz. Donk nou pral leve, nou pral priye pou peyi a, nou pral priye pou otorite yo, nou pral priye pou moun ki kapab, ki nan pozisyon dotorite, ki kapab pa sèlman repòte kòd sa, men rapòte l. Sa vle di retire l sou moun toutotan l pa modifye. E gen kretyen nan peyi Dayiti k ap tande vwa m. Ou leve anndan legliz, ou konnen la vrè vwa, ou konnen la vrè chemen. M ap egzòte tout kretyen ki an pozisyon dotorite an Ayiti, ki ka mete bouch nan dosye sa a. Sonje ou s on Danyèl, menm si w anndan vant pouri Babilòn, men w pa oblije viv tankou Babilonyen. Gen kèk vye bagay sal ou pa ka met sinyati w ladan l, ni ou pa ka fè silans devan. Sonje w s on Estè. Qui sait si ce n'est pas pour un temps comme celui-ci ke Bondye mete w nan pozisyon kote l mete w la. Itil nan men Bondye. Pa pè pèdi djòb ou pou fè la volonte de Dye. Pa pè pèdi lajan pou fè la volonte de Dye. Pa pè pèdi vi w pou fè la volonte de Dye. Jezi di, celui qui veut préserver sa vie la perdra. Mais celui, li di, qui donne sa vie à cause de moi, la va genyen l. Si lè w pa rive pou mouri, menm si yo lage w nan la founèz adant, ou p ap mouri. Menm si yo lage w nan la fòs o lyon, Bondye ap pwoteje w. Donk, pozisyon kretyen ki anndan vant peyi a, ki nan pozisyon dotorite, ki kapab leve vwa yo a kèlke nivo, ke w se yon sekretè, ke w se yon minis, ke ou se yon direktè, yon chèf de depatman, ke w se yon senp sitwayen. Donk li enpòtan ke tout moun leve vwa yo, epi pou yo di sa pa gen dwa antre an vigè le 24. Li pa gen dwa antre an vigè le 24. Au nom de Jésus de Nazareth, crions à Dieu pour que notre patrie s'élève enfin, s'éveille enfin de son sommeil de mort. Alléluia. Que constamment tout enfant de Dieu prie. Ah, par la foi, changeons son triste sort. Oui, qu'à ses soins, chacun de nous s'applique. Nous l'obtiendrons indicible bonheur. Temple et maison, rue et place publique, tout redira le beau nom du Sauveur. M renmen refren an, li di, oui, qu'à ses soins, chacun de nous s'applique. Ayiti se yon malad li ye, e fò tout moun ba l swen. Ayiti malad. Oui, qu'à ses soins, chacun de nous s'applique. Lè w nan lopital, ou gen dwa wè malad ki nòmal yo, yo gen dwa gon nurse, gen dwa gon grenn enfimyè ki vizite yo chak 1 èdtan. Men lè gon malad ki grav, ou wè tout moun sòti tout kote, ou gen dwa wè gen 10 doktè, ou gen dwa wè gen 20 enfimyè, ou gen dwa wè tout moun vin sou malad la, tout moun ap ba l swen paske ka grav. Ka peyi Dayiti grav, fò tout moun ap ba l swen. Ka peyi Dayiti grav. Oui, qu'à ses soins, chacun de nous s'applique. Epi m renmen dezyèm fraz la ki di, nous l'obtiendrons indicible bonheur. Nous l'obtiendrons. N ap wè yon nouvèl Ayiti. We will see a new Haiti. N ap wè yon nouvèl Ayiti. We will see a new Haiti. N ap wè yon Ayiti ki devlope. We will see a developed Se pa yon lòt jenerasyon k ap wè nouvèl Ayiti a. It won't be the next generation that Se jenerasyon pa w la k ap wè. It will be your generation. Mwen di se jenerasyon pa w la. I said your generation will see it. Mwen di se jenerasyon pa w la. It will be your generation. Mwen di se jenerasyon pa w la. It will be your generation. K ap wè yon nouvèl Ayiti. Who will see the new Haiti. Nous l'obtiendrons. We will obtain. Indicible bonheur. Indescribable joy. Temple, maison, Temple houses. Rue et place publique. Put on the lyrics, please. Tout redira Everyone will echo le beau nom du Sauveur. The beautiful name of the Savior. Vèsè 3 di, allons, allons, Onward we go. Enfants du Dieu de gloire. Children of the God of glory. Levons Raise up nos fronts trop longtemps abattus. Your brows which Sa fè lontan n ap mache tèt anba devan lòt pèp, devan lòt nasyon, devan lòt kominote. Levons nos fronts trop longtemps abattus. Raise up your brows. Comme aux beaux jours de notre sainte histoire. As in the golden days of our Èske n avè m? Moun ki te swiv ansèyman, m te montre w ke la main de l'Éternel, li te prezan dans la révolution haïtienne même. Comme aux beaux jours de notre sainte histoire, chrétiens vivons ou mourons pour Jésus. Mwen renmen vèsè 4 la ki di, l'aurore revient de ce jour magnifique. Menm si l fè nwa jodi a. Ah, menm si l fè nwa jodi a. Menm si gen anpil tenèb jodi a. Men gon jou solèy la gen pou l leve. Li gen pou l leve, li gen pou l leve. L'aurore revient de ce jour magnifique. Où secouant les fers de l'oppresseur. Secouant les fers de l'oppresseur. Tout fè ki mare nou. Au nom de Jésus. Somebody correct the lyrics, se pa secouant, se secouant. So correct the lyric. Dr. Herbie oubyen somebody in the back. Ou secouant Where we shake off. Les fers de l'oppresseur. We were shaking off the Sa vle di tout fè That means all the chains ki sou do nou, that are on our backs. Tout nasyon, All the nations, tout sistèm, all the systems, enperyalis ou otreman, imperialism or otherwise, ki tonbe yon jouk sou do pèp ayisyen. That became a yoke on the back of the Haitian people. Chenn sa yo gen pou yo pete. One day the chains will Au break. nom de Jésus. In the name of Tout Jesus. fòs k ap vle nou vale sa n pa vle vale. All the forces that are trying to make us Lè w nan povrete, when you're in poverty, depi y ap ba w ti lajan, when they're giving you some yo little panse money, yo ka fè w manje salte. They can think they can make Men you gon do jou k pral things. vini. There's some day coming. Alelouya. Hallelujah. Bondye ap leve nasyon sa. God will raise up this Bondye ap nation. leve pèp sa. God will raise up this people. Secouant les fers de l'oppresseur. Shaking off the chains of the Tout oppressor. l'univers, The whole universe, dans un même cantique, in the same song, proclamera will proclaim le beau nom du Sauveur. The beautiful name of the Savior. Ann nou leve kanpe. Let us stand to our feet. Hallelujah. Crions à Dieu, crions à Dieu pour que notre patrie s'éveille enfin de que constamment. À part la foi, changeons. Ann ale, crions à Dieu, crions à Dieu, crions pour que s'éveille enfin de son sommeil, que constamment, ah, ah, par la foi. Di l ankò, crions à Dieu. Pour que notre patrie s'éveille enfin de son sommeil que constamment. Ah, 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 se responsabilite nou. Wi, ke se swa, wi. Sa, nous l'obtiendrons. Hein? Temple et maison. Oui. Tout dira. Ah. Wi, ke se swa, oh, wi. Chacun, nous l'obtiendrons. Hein? Temple, maison. Alléluia. Aïe. Pastè Samuel, m pa ka tann jou a. M pa ka tann li. Ay, ay, ay. Wi, ke se swa, oh, wi. Chacun de nous s'applique. Nous, ah, nous l'obtiendrons. N ap wè l, n ap wè l, n ap wè l. Et temple, maison, oui, et place publique. Tout moun pral pale koze a. Nan tout kay, nan tout lari, yo pral pale gad jan Bondye leve yon peyi. Wi. Hey! Mwen wè l, wi, mwen wè l, mwen wè l, mwen wè l, mwen wè l. Sou Channmas, mwen wè l. Nan plas Kap Ayisyen, hey! Wi, e pla. Tout dira, yeah. Tout dira le. Allons, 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 enfants. Levons nos fronts. Comme au beau jour de notre chrétien vivant, chrétien vivant. Di allons, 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 allons. Ah, ah. Levons nos fronts. Trop longtemps. Comme au beau jour. Aïe, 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 aïe. Hey, chrétien vivant. Chache yon moun di l sa. M ap di w pa wè l, di yon moun sa. Allons, allons. Yeah. Levons nos fronts. Trop long. Comme au beau jour de notre. Epi di sa, di Ayisyen, Ayisyen vivan. Ann redi l ankò. Ayisyen, Ayisyen vivan. M ap di l ankò, Ayisyen vivan. Yes, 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 yes. Di l ankò, Ayisyen, Ayisyen vivan. Di wi, ka se swen, wi. Oh yeah! Nou l'obtiendrons. N ap jwenn li, n ap jwenn li, n ap jwenn li. Oh! Oh wi! Tout dira. Yeah! Wi, ka se swen, oh! Cha! Nous l'obtiendrons. Nou pa fou, nou pa fou. Tèt nou pa pati. N ap wè l, n ap wè l, n ap wè l. E lè yo fè l, y ap pale de li. Nan tout kay, nan tout legliz, nan tout plas piblik, yo pral pale de grandè Jezi ki leve yon peyi. Wi, wi. Chacun, nous l'obtiendrons. Temple, maison, oui. Tout dira, yeah. Le bonheur. L'aurore revient, l'aurore revient de ou secouant les fers, tout l'univers dans un même proclamera, yeah. Di l'aurore revient. Dieu. Ou sekou a lè fè. Yeah, yeah. Tout Ayiti, tout Ayiti. Hey, yeah, yeah. Le bonheur, le roi revient, yeah. Le de ce jour magnifique. Ou sekou a les fers de l'oppresseur. Les fers, les fers. Tout Ayiti. Ah. Proclamera. Wi, ka se swen, wi, ka Ah, nous l'obtiendrons indicible. Temple et maison, oui, et place publique. Tout dira. Wi, ka se swen. Ah! Hein? Temple et maison. Wi, et pla. Aïe, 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 aïe. Où elle dira le bonheur. Allons, allons, allons. Ah. Enfants. Levons nos fronts. Trop longtemps. Comme au beau jour de notre sainte histoire. Haïtiens vivants. Ah. Le roi revient de ce jour magnifique. Ou secours à les faire. Secours. Tout Haïti. Ah. Proclamera. Eh. Wi, ka se swen, wi. Piga w dekouraje. Piga w di m give up sou Ayiti. Piga w di m lage sa. Piga w di m pa kapab ak peyi sa ankò. Se pou tout moun ap ba l swen. Tout moun ap ba l swen. Malad la ka sove. Malad la ka sove. Malad la ka sove. Mwen di w malad la pa ka sove. Mwen di w malad la ka sove. Wi, ka se swen. Cha. Nous l'obtiendrons. Hein? Pastè Samuel, ou vle vin priye pou nou? Tout dira. Wi, ka se swen. Aïe, aïe, aïe. Nous l'obtiendrons. Yeah. Ann fè gwoup de 5. Ann fè gwoup de 5. Gwoup de 5. Gwoup de 5. Fè wonn de 5. Tout kote nou ye, nan tout kanpis yo. Ann nou fè gwoup. Let's get in a circle of group of five. Wi, ka se swen. Chacun. Alelouya. Ou menm ki an liy, prepare w pou leve peyi d Ayiti. Dans la prière. Yes. Ah. Tout dira. Papa nou ki nan syèl la. Pandan mizisyen ap jwe, tout moun leve bra, tout moun leve bra. Kòmanse priye, priye, priye. Nou glorifye non w, Senyè, paske ou fè nou yon pèp, ou fè nou yon nasyon. Se ou menm ki ba nou yon bout tè pou nou abite. Se ou menm, Bondye, ki ba nou fòs ak kouraj pou nou pran libète nou. Nou glorifye non w. E jodi a, Senyè, nou santi nou gon menas ki bò chèf nasyon an. Nou gon menas, Senyè Dye, gon rezo demonyak ki vize nasyon nou, gon rezo satanik ki vize nasyon nou. Letènèl dèzame, aswè sa a, nou vin pote w plent kont tout, Senyè. Dans le nom de Jésus. Se gaspiyaj. Lajan sa gaspiye. Milyon sa p ap pase. Milyon sa yo p ap pase. M deklare, se pou kòd penal sa rapòte e revize. Rapòte e revize. Rapòte e revize. Aswè a, nou kondane tout siyati. Aswè a, nou kondane tout kout lang, tout lang ki leve kanpe sou donasyon sa. Tout lwa, Seyè, ranfòse li, mwen aksepte, paske lang ou, o Dye Toupwisan, m ap mande w tanpri, kanpe pou nou, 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 kanpe pou nou. Akonpaye pastè Grégory, akonpaye Chekina, akonpaye Tabènak de Glwa, akonpaye, alelouya, jenerasyon sa ki di m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Nou pa dakò, nou pa dakò, nou pa dakò. Nou pa dakò, nou pa dakò. Nou pa dakò, nou pa dakò. Nou pa dakò. Tout pyèj ki anndan l, ouvè zye n pou l wè. Tout riz ki anndan l, ouvè zye n pou l wè. O non de Jezi, m deklare ajanda dyab la p ap pase nan peyi a. Ajanda dyab la p ap pase sou nasyon an. Rapòte l, revize l, rapòte l, revize l, rapòte l, revize l. Seyè, m santi aswè a, y ap atake nou. Aswè a, y ap atake nasyon an. Nan sa yo konnen Bondye pa aksepte, nan sa yo konnen Bondye pa dakò. Letènèl, o, rapòte, revize, ouvè zye peyi a, ouvè zye jenès la, ouvè zye peyi a, ouvè zye jenès la, pou wè sa pa bon, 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 li pa bon pou nou, li pa bon pou timoun yo, li pa bon pou avni nou, li pa bon pou destine nou, li pa bon pou landemen nou. Anmwe! Letènèl, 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 Letènèl. Anmwe! Letènèl, Letènèl, Letènèl. Rezo demonyak sa. Rezo demonyak sa. Rezo demonyak sa. Atake moun nou. Atake, atake, atake. Atake, atake, atake. Atake moun nou. Atake moun nou. Yo gen lajan pase nou. Men gen Letènèl. Yo gen kòb pase nou. Men gen Letènèl. Yo gen gwo laba pase nou. Men gen Letènèl. Letènèl, anmwe! O non de Jezi. O non. L'objet O non de Jésus. Indicible bonheur. Oh, temple, maison. Tout dira. Hey. Oui, car ses soins. Oui, car ses soins, chacun de nous s'applique. Nous. Ah, hey. Temple, maison. Temple, maison, oui, et place publique. Tout dira. Tout dira le bonheur du Seigneur. Allons, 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 enfants, enfants du Dieu de gloire. Levons nos fronts. Levons nos fronts. Comme au beau jour de notre sainte histoire. De notre sainte histoire. Haïtiens vivants. Haïtiens vivants. Oui, car ses soins. Alléluia. Ah. Hein? Temple, maison. Oui, et plat. Tout dira. Le roi revient. De ce jour. Aïe, aïe, où secours les faits. Tout l'univers. Ah. Ah. Oui, car ses soins. Alléluia. Nous l'obtiendrons. Temple, maison. Rue et place publique. Tout dira. Le. moman. Be seated for a Kounye a, moment. men sa m pral mande. Here's what I'm going to ask. Tout moun pran telefòn ou. Everyone take your phone. Ou pral nan lyen nimewo 36. You're going to go to link 36 Anba live aswè a. under live feed tonight. Al nan lyen nimewo 36. Go to link 36 Anba live aswè a. under tonight's live Lyen nimewo feed. 36 anba live. Tout moun pran Link telefòn 36. ou. Everyone take your Al phone. nan lyen nimewo 36 anba live aswè a. Go to link 36 Men under sa lyen nimewo live stream. 36 genyen. Here's what it has there. Li gen, sa se lyen pou kòd penal la. Sa se lyen pou petisyon kont kòd penal la. This is the Donk, cela veut dire, tout moun ki potko siyen l, donk n ap mande w aswè a pou siyen l. Epi si w te siyen l deja, men kisa w pral fè? W ap voye l bay yon zanmi, w ap voye l bay fanmi, epi w ap di siyen l o non de Jezi. Nou vle sa dokimante ke pèp ayisyen te di non. Èske n tande sa m ap di a, hein? Nou vle l dokimante ke pèp la te di non, ke nasyon an te di non. Donk tout moun ki potko siyen l, an nou siyen l, an nou siyen l, an nou siyen l. M ap chante sa ankò, oui, qu'à ses soins, chacun de nous s'applique. Nous l'obtiendrons indicible bonheur. Pandan n ap fè sa, ann pran, ann siyen, moun ki potko siyen, e si w siyen deja, voye bay zanmi. Tout moun, voye bay zanmi. Tout moun ki potko siyen, siyen l. Sa se yon bagay, li gen pou l wè avèk avni w, avèk avni pitit ou, avni pitit pitit ou. Se jenerasyon, w ap enpakte yon jenerasyon la. W ap enpakte landemen yon pèp, fiti yon pèp, nasyon yon pèp. Lyen nimewo 40, lyen nimewo 56, lyen nimewo 36, lyen nimewo 36. Fè sa kounye a, pandan n ap chante, oui, qu'à ses soins, chacun de nous s'applique. Nous l'obtiendrons, indicible bonheur. Alelouya! Pandan n ap fè sa, m ap ba w 5 minit ankò, epi n pral rantre nan lapriyè pou aswè a. Nou pral rantre nan lapriyè de konsekrasyon pou aswè a. Consecration prayer Alelouya! tonight. Hallelujah. Oui, qu'à ses soins. Klike lyen nimewo 36. Lyen nimewo 36. Tout moun ki potko siyen petisyon sa a, siyen l, siyen l, siyen l. Epi lè w fini, voye l bay yon zanmi. Di siyen sa. Siyen sa, siyen sa, siyen sa. Sa se pou pèp ou. Se pou nasyon w, se pou landemen w. Alelouya. Hey! Oui, qu'à ses soins. Chacun. Nous l'obtiendrons. Temple, maison, rue, tout redira. Oui, qu'à ses soins. Klike lyen nimewo 36. Lyen nimewo 36. Lyen nimewo 36. Lyen nimewo 36. Ranpli l kounye a. Siyen petisyon sa a, epi voye lyen an bay sèt zanmi. Siyen l, voye l bay sèt zanmi. Siyen l, voye l bay sèt fanmi. Fè sa kounye a, fè sa, fè sa. M ap ba w 2 minit ankò. L'aurore revient, l'aurore de ce jour magnifique où secouant les fers, les fers, tout l'univers dans un Alléluia. Ah. Di wi, qu'à ses soins. Ou gen yon minit ankò. Siyen. Ou gen yon minit ankò. Siyen. Lyen nimewo 36. Siyen, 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 siyen. Siyen. Voye l bay yon zanmi. Alelouya. Tout redira. Oui, qu'à ses soins. Alelouya. Klike lyen nimewo 36, pataje avèk yon zanmi. Siyen, siyen. Oh wi, ka sa. Alelouya. Yeah. Temple, maison. Donk, aswè a, kontinye pataje lyen an. Demen, si Dye ve, kontinye pataje lyen an. Pandan ke n ap kontinye an dyalòg avèk otorite yo, men nou menm kontinye fè vwa nou rezone, kontinye pataje avèk zanmi, paske sèl defans nou genyen, se vwa nou. Èske nou tande, en? Moun ki dèyè bagay sa yo, yo gen anpil pouvwa, yo gen anpil lajan, men lè nou kanpe devan la face du monde, nou di nou p ap bwè l, yo oblije pa kapab. Yo ka fè nou bwè l an silans, yo ka fè nou bwè l dèyè nan fènwa. Èske w avè m, en? Yo ka fè nou bwè l atravè moun ki p ap defann enterè nou. Men lè nou leve nou kanpe, nou di nou pa vle l, ou pa gen anyen w ka fè. Èske w avè m, en? Se si nou pa di anyen l ka pase. Men si n kanpe n di n pa vle l. Èske w avè m, en? Alelouya. De bagay. Èske w renmen videyo ke w sot gade a? Abòne w sou paj nou sou Shekinah.fm epi ou va klike sou klòch notifikasyon an, w ap resevwa videyo sa yo davantaj, w ap pataje l avèk lòt moun, y ap fè yon enpak nan lavi yo. Rantre nan fanmi Shekinah, rantre! Bondye ap beni w, nou deja kontan w la. Ale, rantre nan fanmi an.